Byenvini sou chanèl Besou Lentanjib la. Mezanmi, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon trik pou ou. Nou pral montre w kòman pou fè lajan pou mete nan pòch ou, mezanmi, an 2020. Nou konnen gen anpil moun, mezanmi, ki pap travay e ki nan nesesite. Donk, alèd de yon telefòn, mezanmi, de yon smartphone, nou pral montre w kòman ou kapab fè lajan met nan pòch ou. Mezanmi, byen prese, mezanmi, nou prale sou Google. Nou prale sou Google, mezanmi. N ap ekri evumoney.xy. Si n ap gade la, mezanmi, li deja monte la, evumoney.xy, n ap klike sou li. Ok. Mezanmi, nou mande w swiv videyo a de A a Z, mezanmi, pou w kapab byen sezi ide a, mezanmi. E donk, la a, pase pa gen mank ladan l. E nou, la li ban nou plizyè paj, mezanmi. Bon, alò kisa nou bezwen? Nou jis bezwen kreye yon kont, mezanmi. Nou bezwen kreye yon kont. Alò, bon, nou wè, nou ka klike sou rejistrasyon. N ap kreye yon kont dabò, epi pou n al kòmanse fè lajan, mezanmi. Ok, la, mezanmi, li tou monte sou yon sit, otomatikman sou yon sit, mezanmi, ki te deja gen yon moun ki konekte la deja, mezanmi, li tou monte otomatikman sou li. Men, mezanmi, ann eseye, ann eseye ale nan, ann eseye logout. Nou se logout, mezanmi, pou nou retire moun sa a. Bon, kounye a la pou nou fè enskripsyon pa nou. Bon, kòman w pral enskri sou sit sa la, mezanmi, la, bon, ann ale, n ap fè yon ti zoom la. E donk, li mande pou nou mete yon username. Username nan, li pa oblije se vrèman non, ou kapab mete nenpòt ti non, jwèt, eksetera. Bon, pa egzanp, mete Joe, mete Joe 44, mezanmi, ok? Mete Joe 44, si n ap gade, yo mande m yon adrès elektwonik. Pa bliye, w ap toujou bezwen adrès elektwonik, mezanmi, pou ajoute. E bon, mwen menm si m ap gade la, m kapab ajoute yon adrès elektwonik ki se, ok, li tou sou telefòn mwen deja, mezanmi, pou pwòp bezwen mwen, m kapab ajoute l, ok. Epi m ajoute adrès la. La yo mande kounye a pou m mete yon modepas. Ok, n ap mete yon modpas, mezanmi, e modpas la, sa pral depann de mwen, m ka chwazi kèlkeswa modpas ou vle. Bon, pa egzanp, m mete, bon, 1980, pa egzanp. Ok, mete 1980. E la yo mande pou nou konfime modpas la, pou nou remete l ankò. Ok, la yo mande pou nou remete modpas la ankò, mezanmi. E m te mete 1980. Ok, kounye a la yo ban mwen ti imaj sa la, mezanmi. E nimewo sa yo mande pou m mete li. Ebyen, m ap mete ki se 90 24. Mwen mete l, apre sa m ap klike sou rejiste, mezanmi. Ko. Nou pati. Ebyen, yo di m la, m anrejistre avèk siksè, e la m ka kòmanse travay. M ap klike sou OK, mezanmi. M ap klike sou OK. M ap klike sou OK. Ok, mezanmi, swiv videyo a de A a Z, sa k pase la. Ko. E bon, m rive sou, e pa bliye, m rive sou paj prensipal la. E donk, m te di m username nan ki se te Joe 44, si n ap gade la, men ni balans mwen, account mwen, mezanmi, n ap gade la, li a 0, men ni a 0. Bon, sa yo, mezanmi, si n ap gade la, se sponsor, FC Barcelone, FedEx, Tag, Nike, Adidas, sa se sponsor yo, mezanmi. E donk, ok, ann ale, mezanmi, pou n kòmanse fè lajan menm. Men kote n prale pou n kòmanse fè lajan. N ap klike sou Start Watching, ok? N ap klike la kote nou wè cursor a la, mezanmi, n ap klike. Ok. Kòman nou pral fè lajan menm? Se yon seri de nimewo ke y ap ban nou. Ok? Se yon seri de nimewo ke y ap ban nou. Epi n ap ale nan ti kare sa, n ap antre nimewo sa yo ke y ap ban nou. Pa egzanp, yo ban nou 485 la. N ap antre 485. Epi nou klike sou continue. Continue, y ap ban nou yon lòt ki se 358. Nou klike, nou di continue. Mezanmi, tout tan y ap bay nimewo, n ap antre nimewo. Continue. 473. Continue. Pa bliye, chak nimewo ou antre, mezanmi, yo ba w kèlke santim. Yo ba w kèlke santim, mezanmi, epi akimilasyon ap fèt, mezanmi. Ou wè? Continue. Continue. Mezanmi, m pa vle pran twòp tan pou videyo a pa twò long. E depi nou gentan ba w teknik lan la, mezanmi, al fè lajan, mezanmi. Al fè kòb met nan pòch ou. E donk m konnen w pap kwè, men nou gen prèv nou pral montre w la. Sa n ap gade la. Balans nou te a 0, nou gentan gen 1 dola la, 1.2 dola. Ou wè kòb gentan ap fèt, mezanmi. A di, mezanmi, si w ta pran yon bon 2 zèdtan w ap jwe, w a di m ki kantite kòb w ap fè. Anben, kounye a la, ann ale non la. La, mezanmi, n al gade nan referral. Ou ka envite zanmi w avèk link sa. Ou gen yon link la, yon link otonòm. Ou ka voye link sa bay zanmi w, mande pou yo enskri sou sit sa pou ou, mezanmi. E chak grenn zanmi ki enskri, ou gon kantite kòb y ap ba ou la, mezanmi. Kote ou make earn by referral la, kantite chak lè yon moun enskri, ou voye l ba li, kantite kòb ou fè a, l ap monte la. Kounye a, lè w pral pran kòb sa yo, y ap totalize kòb sa yo pou ou, ni kòb ou fè nan pataj link lan, ni kòb ou fè nan jwe, y ap totalize yo pou yo ba ou tout ansanm, mezanmi. Ou wè, chak moun ou genyen ki enskri sou link lan, y ap ba ou la. E pa bliye, e ou pral mande m, mezanmi, kòman w ap fè pran lajan sa a? Anben, nou pral montre w teknik lan byen senp, kòman w ap fè lè pou retire lajan an. Men pa pou pi piti, mezanmi, fòk li 200 dola pou retire l. Si l 100 dola, ou mande pou retire l, mezanmi, yo p ap kapab, y ap di w non, fòk li rive nan tarif 200 dola pou pi piti. Men avan tou, avan nou montre w kòman pou retire lajan, mezanmi, nou te vle montre w kèlke moun, mezanmi, ki genyen deja, ki fè kòb deja. E donk, ok, n ap montre w sa aprè. Ok, pou retire lajan menm, mezanmi, nou prale nan withdraw money, ekriti wouj la, kote kisè a ye, n ap klike sou li. Ok. Ok, si n ap gade la, m ap fè yon ti zoom. La, yo di nou payment method. Nou prale nan ti triyang sa. Swiv kisè a, mezanmi. N ap klike sou li. Kounye a yo mande payment method, pa ki mwayen nou vle touche lajan nou an. Anben, kat de kredi, PayPal, Bitcoin, epi kont bankè, epi Western Union, mezanmi. Donk, nou panse Western Union nan ka pi enpòtan pou ou, mezanmi. N ap klike sou Western Union, epi lè n fin klike Western Union, n ap fè continue, mezanmi. Ok? Ok, la, si n ap swiv, yo mande n, mezanmi, tout enfòmasyon pèsonèl nou, nan ki peyi ou ye, w ap mete peyi a. Epi, yo mande w prenon, first name, yo mande last name, e non de fanmi, adrès ou, yon nimewo telefòn, mezanmi. Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, w ap klike sou continue, epi, mezanmi, y ap voye lajan an ba ou, mezanmi, ou pral retire l nan Western Union. Ok? Ou pral retire kòb sa nan Western Union, mezanmi. Bon, kounye a la, n ap al montre w kèlke moun ki genyen pou mwa sa la menm, mezanmi. E pou ka kwè vre, mezanmi, bagay la egziste. N ap klike sou logout, mezanmi. N ap klike sou logout. Ok? Ok, men lis la, mezanmi. M pral montre nou, m ap ba l yon ti zoom, mezanmi, wè. Men ni, swiv kisè a. Sa se moun ki genyen, ki fè lajan pou le semèn 20 jen, sizyèm mwa 2020, mezanmi, tou resamman. Sa se moun ki genyen. Gade, ann swiv egzanp, premye moun nan, moun sa fè yon total de 927 dola ameriken. Mezanmi, se kòmsi moun sa te nan yon gwo djòb, mezanmi. Pakèt lajan. E bon, pa bliye m te di nou, ou pataje link lan, ou fè kòb. Ou pataje link lan, ou fè kòb. Ou jwe, ou fè kòb. Moun sa li menm, nan pataj link, li fè 290 dola, 290.90. Apre sa, nan jwèt li jwe, nan antre nimewo, li fè 636.40. Lè yo totalize de sa yo, mezanmi, se li k fè li ba li 927 dola, mezanmi. Moun sa manje a graten, mezanmi. Bon, non sèlman sa, mezanmi, m vle montre nou tou, m vle montre nou tou, mezanmi, kòb mwen gen sou li tou, mezanmi. Ebyen, m pral eseye konekte account mwen an, mezanmi, pou nou wè lajan m gen sou li tou mwen menm, mezanmi. Ok? M pral antre account mwen an. M pral montre nou lajan m gen sou li tou mwen menm, paske m pa kana, mezanmi. Fò m fè lajan tou. E, ok. M ap konekte kont mwen an, mezanmi. Ok, n ap fè yon ti swivi la, mezanmi. Se tèt chaje. Bon, men ni. Men ni. E my name, men ni. M gen 314 dola sou kont sa, mezanmi. Ha, ou wè bagay la egziste vre. 314 dola. Ok, wè. E nan referral, ou wè, m pa bliye m te di w kantite moun ki enskri sou link ou an, l ap monte la. Ou wè, m gen 2 moun ki enskri sou link mwen. Apati de 2 moun sa yo ki enskri sou link mwen, yo ban mwen 111 dola. Yo ban mwen 111 dola plis kantite m te jwe, vin ki ban mwen total de 314 dola, mezanmi. Ou wè? Men link otonòm mwen pou m pataje. Ok, bon, mezanmi, m panse m gentan moutre nou tout bagay, tout bagay, tout bagay. Kòman pou retire lajan ankò, m gentan ba ou teknik sa a. Se, donk, klike sou withdraw money. Ok, ou wè, klike sou withdraw money. E pa bliye, mwen menm m te chwazi Western Union, mezanmi, pou yo voye kòb pa m nan pou mwen. Men tout enfòmasyon pèsonèl mwen gentan la. Tout enfòmasyon pèsonèl mwen gentan la. Si n ap gade anba la, ki make pèman, ki make détail de paiement, n ap wè l la, mezanmi. M gentan bay tout enfòmasyon m pou lajan m vin jwenn mwen. N ap wè non m, e nan ki peyi m ye, tout sa sa yo. Men pa bliye gen yon bagay pou fè, mezanmi. Nou konnen bagay yo pa twò fasil. Fò w fè yon ti efò kanmenm. Anben pou jwenn kòb sa, mezanmi, si n ap gade la, nan referral la, gen 40 moun pou pataje link sa bay, mezanmi, ki pou enskri, epi ki pou pèmèt ou retire kòb sa. Ou mèt pataje l bay 39 moun, toutan l pa rive 40 moun, mezanmi, ou p ap kapab retire kòb sa, mezanmi. Enben, se sa k fè mwen menm, m poko ka pran kòb pa m nan tou, mezanmi. M sou 2 moun, m manke 38 moun, mezanmi. Pa bliye tou, pa dekouraje pataje l, paske chak moun ki enskri sou li, mezanmi, s on kòb ou fè anplis. M konnen w ap renmen ide a, mezanmi. E pa bliye tou, mezanmi, bay videyo a yon like, epi klike sou bouton wouj la, mezanmi, si w poko fè sa, epi klike sou klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo, paske nou gen pi bèl videyo n ap pote pou ou toujou. Enben, mezanmi, ok, n ap kwaze pou yon pwochèn videyo.